Bonjou tout moun, byenvini sou Alèv TV. Nou kontan retwouve w, men jodi a nan yon lòt kontèks, kote nou pral eseye viv vizaj Petyonvil. Nou pral gade ansanm sitiyasyon paran yo, sitiyasyon machann yo avan antre lekòl la. Èske yo pare? Èske yo jwenn sipò leta? Kisa k pase ant lameri avèk machann yo? Nou pral gade ansanm. Di m non bèl madam, kòman w wè rantre lekòl la ane a? Ah, ane a pa fasil menm pou malerèz, paske men yon lekòl ouvè la, lavil la nou te konn degaje nou, nou pa ka ale ankò. Pa gen lavil, manman pitit pa konn sa yo dwe fè. Men kounye a m tande meri pral vin nan kò nou lendi, se yo di manman pitit ranje kò nou. E papa yo mouri, e nou k manman, nou k papa, e nou k pou degaje yo, ba yo manje, ba yo bwè, kay pou n peye, tout bagay pou n fè. Èske nou gentan gen yon lòt plas pou nou ale pou n al? Nou poko gen okenn kote pou n ale, bon nou pa konn sa n ap fè menm. Nou pa konn kote n ap fè. E se nou k pou vire la pou nou bay manje, peye kay, lekòl nan kò nou. Nou poko achte yon bagay yon goud pou timoun yo. Pa konn sa m te. Pou leta ta fè pou nou? Pou leta konn kisa l ap di avè nou. Nou deja fin pèdi tout bagay nou, nou pa gen anyen, nou pa gen rele, nou pa gen reponn, nou pa gen pèsòn. Bon, ou ka pran lekòl la. M gen komès yo la, ou pa wè moun k ap achte, se mete deyò, jan w met deyò a konsa w mete l anndan. Se liv ou te konn toujou vann, sa fè konbyen ane w ap vann liv? Bon, sa fè lontan. Sa fè lontan, plis ke. Ane sa pa rapò avèk ki ane ki pase? Bon, ane sa pi mal. Pi mal nèt, paske lè yo antre lekòl, menm si w te ka fè tout tan w pa vann, men moman lekòl la pral ouvri yo konn vann yon bagay kanmenm. Pou moman sa, mwen m poko wè l. E kisa w ta renmen pou leta fè pou nou nan kad sa? Bon, leta kèlkeswa jan l ye a, yo p ap fè anyen pou pèp. Yo p ap fè anyen. Kèlkeswa jan l ye a, yo p ap regle anyen pou pèp. M pa ka di anyen. Dakò, mèsi. Yo p ap regle anyen. Poko wè gen gran aktivite paske moun yo pa gen posiblite pou yo achte. Se machann liv ou ye? Wi, se machann liv. Ou te konn toujou vann liv? Wi, ti tan ki kalme nèt, nou toujou nan lari, nou vann liv. E kòman ou wè lavant la ane sa pa rapò avèk lòt ane ki pase yo? Bon, depi depa avan pase, pa gen gran aktivite. Moun yo toujou, kèlke moun ki achte kèk grenn liv, moun yo pa gen kòb. E sou kesyon lamèri, èske kisa w ap di sou kesyon lamèri sa? Si lamèri ta mande pou nou deplase, èske nou deja gen yon lòt kote pou nou ale? Non, nou pa gen espas. E la, e la nou ye depi depa avan. Nou gen nenpòt 15 an ou 20 an. E la nou ye, nou pa gen lòt espas pou nou kite la. Paske lameri konnen nou pa gen lòt espas ke la. Ane a m pa wè anyen menm, paske pa gen lavant, pa gen anyen nan lari a menm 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 menm. Lameri ap pede kouri dèyè nou tout lasent jounen, pa vle nou kanpe pou n vann menm. E si lameri ta mande pou nou kite lari a, èske nou gentan gen yon lòt kote? Non, nou pa gen okenn lòt kote non. E kisa w ap mande pou leta ta fè? M ap mande pou leta jwenn yon fason pou l kite nou viv, paske nou bezwen viv nou menm, nou bezwen kòb pou n ka rantre avèk bagay lekòl timoun yo, paske nou pa gen anyen nan men nou. E lari a nou genyen. Dakò, mèsi. Bon, bèl madam, m p ap di w anyen, m pa ka di w anyen pase ane lekòl la pako klè pou mwen. Kanè m nan direksyon depi ane pase, ane isit m poko wè kòman pitit mwen ap antre lekòl. M ap mande gouvènman Ariel Henry a pou l ede m. M pa konnen Garry Conille oubyen m pa konnen sa l ye a. M ap rele anmwe pou Garry Conille, paske kanè m nan direksyon lekòl ouvè. M bezwen èd. 25 dola, bridal, 25 dola. Ah monchè, pou nou menm antre lekòl la poko fin oke non. Lekòl la poko fin oke paske bagay yo pa bon. Pa gen lari. Pa gen lari nou pa vann anyen, pa gen antre lekòl. Se liv w ap vann? Liv m ap vann wi. Sa fè konbyen tan w ap vann liv? Ah, m gen anpil tan depi m ap vann liv wi, nenpòt 5 an sou beton an wi. E kòman w wè lavant lan ane sa pa rapò avèk ane ki pase? Bon, ane pase, ane ki te pase yo te miyò. Ane sa pa gen anyen menm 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 menm. Nou nan lari a la nou pa ka vann anyen, pa gen paran, bagay yo rete paran yo. Ensekirite ap kraze yo. Ou remake devan nou la pa gen paran k ap achte? Nou pa gen kliyan, nou pa gen moun k ap vin achte. Depi maten menm, menm yon de kliyan nou pa jwenn. E kisa ou ta mande pou leta ta fè pou nou nan ka sa? Ah, nou p ap mande leta anyen paske pa gen leta ankò. Tout moun e tout moun leta tèt yo. Yo ta fè mache ba nou epi pou nou ka kite lari a, si yo pa fè mache ba nou, nou p ap ka kite lari a, n ap toujou rete la, e la pou nou manje, pou tout sa nou bezwen pou nou achte. Dakò, mèsi. Dakò. Èske nou deja gen yon lòt plas pou nou ale? Nou poko gen plas, nou pa gen plas. Sou pil fatra la yo mete m pou m vann. Pil fatra pa fè m byen, m pa ka manje, m pa ka bwè sou pil fatra. E kisa w ap mande leta pou l ta fè pou ou nan ka sa? Ede nou nan peyi a, m pa konn sa leta ap chwazi sa pou l fè pou nou. M pa wè non. M pa wè. Sa k pase? Ou poko prè? Ou poko achte liv? Non, m poko achte liv. Èske leta ban nou sibvansyon pou liv yo? Non, pa janm ban nou liv. E kisa ou ta renmen leta ta fè pou ou? Pou l ede nou. Pou l ede nou. Pou lekòl la, pou ane lekòl la. Ebyen dakò, mèsi. Pa gen lavant? Ditou. E kisa w ta renmen pou leta ta fè pou nou? Bon, pa mentnan pa gen leta. Pase peyi nou, yo plis ta renmen wè ti jèn yo se kenbe zam pito. Pase jan m wè lari a ye la pou meri ta mande nou lari sa a jan l ye la. Ou nan lari a ou pa gen aktivite, pa gen kòb pou ta gen vrèman pou fonksyone. Si l di w al chita lakay ou oubyen sa k nan men w lan, li pran l. Se kòmsi e zam yo di nou kenbe. E kisa n ap mande leta? Bon, n ap mande leta peyi nou pou l di yon mo. Dakò, mèsi. Dakò. Vwala, se konsa bagay yo ye nan Petyonvil. Men, daprè ankèt nou, se pa sèl Petyonvil, se tout Ayiti ki nan sitiyasyon sa nan moman sa. Kisa ki ta dwe fèt pou chanje, pou amelyore sitiyasyon popilasyon an? Kisa ki pa fèt? Kisa otorite yo gen an tèt nan moman sa? Ou menm tou, kisa ou panse ki ta dwe fèt? N ap tann repons ou nan kòmantè yo.